Hello everyone, how are you all doing? Kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? Se Catalina. Se Catalina ankò ki vin fè nou sonje pèp ayisyen enpòtans nou. Nou se yon pèp ki tèlman enpòtan. Se nou menm yo toujou ap chase pou y ap chèche pou yo ding ding nou, y ap chèche pou yo manipile nou, y ap chèche pou yo souse nou, y ap chèche pou yo fè tout sa ke yo santi ke yo gen power pou yo fè. E moun ki vrèman gen power a, se Ayisyen. Paske Ayisyen ki te fè l possible pou anpil peyi te ka free. Li te goumen, li te ede goumen pou freedom. Kote, kèlkeswa sa ki pi gwo, kèlkeswa sa ki pi rich, se lajan y ap chèche, se greedy, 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 greedy. Sa yo bezwen se detwi. Epi nou menm, n ap chèche lavi. Y ap detwi, n ap siviv. Y ap detwi, y ap souse, y ap separe, e de pli an pli, n ap ramase, n ap mete tèt ansanm, n ap revandike pou nou konnen, pou n fè konnen ke anpil ladan yo, si yo la kounye a, jan yo ye a, se gras a nou menm tou, paske nou te fè pati de batay la. Zansèt nou yo mouri pou yo genyen freedom, pou yo gen libète. Se pa yon ti bagay piti, pèp ayisyen. Fò n konnen pou ki rezon ke yo pa renmen nou. Non sèlman nou gen melanin nan, ki so enpòtan pou lavi nou, pou fòs nou. Tout sa nou fè, fò nou panse byen, poze tèt nou kesyon an pou ki rezon se nou menm yo chwazi ap pèsekite, yo chwazi ap kidnape, yo chwazi ap pran an otaj, yo chwazi ap fè tout sa ki pa bon nan mond lan pou yo detwi nou. E nou la pi rèd o non de Granmèt la ki te kreye nou an e linivè ki ap sipòte nou. In the name of the Creator. I love you all. Mwen renmen nou anpil, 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 anpil. Pa dekouraje. Pa bese tèt atè. Sonje kiyès ou ye. Revolisyon, revolisyon, revolisyon. Chavire, chavire chodyè a. Paske pèp ayisyen an fò l viv byen. Fò l viv byen tankou moun tou. Tankou tout lòt moun nan lòt peyi yo k ap viv byen nan peyi yo. Nou gen nesesite, nou gen kapasite, nou genyen lajan nan peyi a. Si yo ka jwenn pou yo vòlè pou yo ale nan peyi yo. Si yo ka jwenn pou yo fè peyi yo rich sou tèt nou. Si yo ka jwenn pou yo ap manipile nou, fè vagabon sal monte sou pouvwa a, ap souse nou, plis maltirize nou. Nou menm, chak grenn nan nou menm, menm lè nou pa genyen lajan, bay tèt ou kouraj ke ou se yon moun, ou vo anpil. Ou vo plis ke lò, plis ke dyaman. Vi w, ou pa t fèt pou just konsa. So, bay tèt ou valè kòm Ayisyen e panse ke ou genyen kapasite, ou pa bezwen ap travay avèk vòlè. Ou pa bezwen ap travay avèk asasen. Ou pa oblije ap fè l. Nou menm ki nan polis la, nou kapab fè gwoup. Nou kapab revandike. Nou gen pawè nan men nou. Nou konnen sa pou.